Gad mesye. Bon, ou ka fin abitye a bagay vòlè telefòn sa non men. Lavi sa fòkè. Kendji chita nan kamyonèt, men serye. E malchans pou li, li arive bliye e gen nèg ki arive pran telefòn nan. Men podyab li, li tounen dèyè l, malerezman nèg yo te gentan pran l, yo ale. Enben, n a swiv pou n wè kòman sa pral pase, èske sa ap rete konsa? Kèt mesye, bon, jan m wè misye anlè a la, fò l gen ti bras kanmenm. Kanmenm, fò m chache yon jan m brase li, lari an pa rete fòk griyen dan. Chet! Pèdi telefòn nan nèt wi. Mande fò griyen dan wè la, ba l bon. Yo, sa gen la? Yo, frè. Gen la men, mòson wi frè m. Ah, w ap panse a madanm ou. Ki bò sa menm? Ah, de pre nou ye. Kouman? Pa gen anyen la menm. Kouman, a di. M raz monchè. Kòman? Kòman w raz lan? E blòdò yo pa ka raz. Ak fè sa. Kouman? Ah, ou gen fanm. E si w pa gen fanm? Ah, pa nan tout bagay sa yo, papa. Ou gen fanm epi w raz. E mwen ki pa gen fanm wi. Enben lage a m ap brase mwen menm. Non monchè, ou pa ta lage l konsa monchè, ou pa gen fanm. Kote m gen fanm? Yon bagay menm pla mwen pa ka fin konte a menm. Ah monchè, ou pa ta. Gade lè l fè mesye m pa janm wè nèg yo menn. Kyèt, nèg yo kraze baz vre menn. M pa wè Kenn, m pa wè Thierry. Kote love ap soti mesye? Se menm Chilè m pa wè non menn. Kyèt, nèg yo kraze baz. Poko wi. M pa t ap griyen dan m la non menn. Ou fè m griyen dan m. M pa t ap griyen dan m pou lajan. Betina Cassandra. Ou ta fè m fin griyen dan m la menm. Kòman? Telefòn mwen pèdi menn. Kòman telefòn ou pèdi? Ou fè yon fanm kado l. M konnen w Pè Noël. M konnen w. Si w ap di telefòn mwen pèdi. Oh Pè Noël. An mwen menm telefòn mwen pa ta pèdi, pa ta wè kas nan zòrèy mwen la telefòn mwen. Ba l ou ba li l. Ou sove ak kòb plumen timoun nan ou ba li l. Ba li. La men. Poze resan. Kyèt, m pa wè w menm non. Oh, depi maten m la menn, m pa wè w menn. M pa wè youn nan nèg yo, nan nèg yo kraze baz menn. Sa k pase menm? Kòman bagay yo ye menm? Ah, nèg yo ap jwe afè pa yo menn. Ou konnen nèg poze menn. Oh, oh, men ki radòt kach-nen sa menn? Men nèg la mete kach-nen menn. An Ayiti moun pa mete kach-nen non frè. Oh, gen kowona an Ayiti frè. Gen kowona. Ou panse si te gen kowona an Ayiti menn, ou t ap la toujou? Mwen menm tou paw la papa. Yo, ban m, ban m. Monchè, retire bagay sa nan bouch ou a tande frè. Oh, pa fè m sa monchè, oh, gen kowona wi frè. Gen kowona. Oh, w ap konnen. Kounye a w konnen gen kowona. W ap konnen, ok. Ok, bon gen kowona ou pa mouri, m pa mouri. Mwen, e sa fè m pran w la tou. Wè m met kach-nen, m pwoteje tèt mwen. Mwen monchè. W ap konnen. Ou bè tèt mwen. An palan de sa, kot nèg yo menm? M pa wè nèg yo menm non menn. Bon, m ta pral mande w pou yo la, menn. Oh, bon yo menm mwen nan baz monchè menn. Oh, depi maten. Telefòn nan, oubyen l sezi l nan men w. Manman w gen dwa pran l tou. Sou m di w. Abitye pran l. Kòman telefòn ou fè pèdi? Pandan m chita anba a menn, nan yon kamyonèt m rete. Ou ta, kounye a, pa di m ou nan chaje machin. Bon. Te pale avè w. Men zen. Nou pèdi Kendji. M pa pale avè w. Ok, ou mèt pale, ou mèt pale. Ou mèt pale. Ou pa, ou pa. Non, ou mèt pale. Ou mèt pale. Pandan m nan kamyonèt la menn, m desann, m bliye telefòn mwen menn. M al a distans pou m tounen. M pa jwenn telefòn nan. Woo! Ann ale. E sa k fè nèg. Men retire bagay sa nan bouch ou non menn. Monchè, kòm ou di m retire l, m ap retire l, men mwen, m pè nou, mesye. Ou konnen gen kowona an Ayiti. Monchè menn. Dat m avè w ou pè m menn. Ou di m retire l? Retire l. Ok. M pa renmen tande sa w ap di a menn. W a di w ap bougonnen. Ebyen ok men. Men bon de sa m p ap ka pran nan bagay. Ou konnen m kwè nan bagay mwen, mwen. Ou konprann sa m di w la? Ah, ebyen ok. Men ou gen ti bagay w sou w la. M gen bagay mwen sou mwen mwen. Bon, e andeyò m ta ale. Ebyen menn, sa n ap fè menn pou nèg yo menn? Nou pa wè nèg yo menm non menn. Ou pa gen nimewo Kenlove? Kèt. Non m pa gen nimewo misye non menn. Nèg, oh m te dwe gen nimewo misye nèg la nan baz la monchè. M te gen nimewo misye, ou konnen ti madanm mwen efase nimewo misye maten an. Oh oh, ebyen madanm ou jalou menm pou gason tou menn. Wi menn, li panse m nan masisi. M konn nèg yo menn, depi kòmsi ou ban yon ti kòb la baz, se ke m ka al fè nèg yo pot telefòn ou ba ou la wi menn. Kòb menm menn, an ka jere sa mwen monchè. Oh! Nèg yo e kòb y ap pran nan men m pou yo ban m telefòn nan ba ou wi. Anben men, anben nèg yo ka bat mwen baz. Nèg yo mechan anpil. Oh! M ba w kòb menn. Anben si w pa benyen telefòn nan ou mèt kenbe kòb. Mwen ba w 1000 goud. Ah, monchè, 1000 goud, men. 50 dola m gen la sèlman, men. Sa ye, sa ye. Ay, ti kòmansman, men. A se m bezwen telefòn nan anpil, men. Sa, mwen non, mwen non, ay, m bliye non yo. Ki non, ki non, ki non? Ah, on ti Jean-Jacques, men. Oh, Jean-Jacques Dessalines, misye mouri trè lontan. Ah, ah, men frè m gade. Bon mwen. Lòt semèn, nan jou yo la w ap jwenn telefòn nan baz. Nan jou, di m nan jou yo? Nan jou yo la baz. Baz, pinga m nan kont avè w non. Dan lapòch sa prale, m di w, wè, e pa patnè m ou ye? Depi lontan mwen nou zanmi mwen. Men ok frè. Depi lontan. Yeah, m ale frè. Yeah. One love. Ah, n ap fè yon jan nou al kot nèg yo menn, pou nou wè yo. Anben, nou pral lakay nèg, nou pral lakay misye? Anben, se sa. Mesye, misye pran kòb la nan men m vre wi menn. Pinga misye pa pot telefòn nan ban mwen non menn. Pa bon m a misye non. M deja pran nan yon kou deja m pral pran nan yon lòt. Chet! M t ap enbesil vre wi si m pran nan kou sa. Malpwòpte a fout mwen 50 dola. M al dèyè telefòn. Kè, bon, kè m konnen kote vann nèg la. Ki moun? Mwen menm, mwen WOD, m pa vin pou lapè menm. Ti gaya ban m 50 dola, ban mwen. Sa m te dwe, m te dwe, yon dam nan rele ankò. Dèyè m dwe m bliye non l. Nya, menm si l ta wè m la, bon mwen, o. Depi 2020 wi, men nan 2021, m pa dwe l ankò. Sa e pou m boule. Menm madanm mwen m p ap ba yon goud. Ou fou, ou fou. Ou fin fou nèt. Ou pa p antre nan pòch la. Kiyès? Mwen menm, mwen WOD. Kaka n ap fè. M fin pran kòb la, m pran l nèt.